Donk, misye pa fè pati asanble isi a ankò, m pa gen kote pou m rasanble bagay, m pa gen depo. Ke Bondye beni w. Isi a ye de tanzantan pou m fè netwa. Èske se Bib m ap fè la a? Moun ki ap fache, m wè isi a lè m ta met yon moun deyò, m wè moun fache. Fè m wè moun ki fache a. Yon moun fache la a, leve men w. M flanke w deyò, m fè misye rete nan plas ou. Bon, ou mèt ale wi. Piga m wè pye w isi a ankò. Isi a fò w ka ban m rapò. Ke Bondye beni w wi. Fò w ka ban m ra. M pa ka la, m pa gen yon ti rapò sou ou. Ou la, m pa gen rapò sou ou. Konbyen moun ki konnen frè Junior? Konbyen moun ki konn frè Junior la a? C'est mon cousin. E kouzen m li ye. Pitit sè papa m. Men nou konnen levanjil la pa gen kou. Levanjil la pa gen kou. Li pa gen kouzen ladan l. Ke Bondye beni w wi. Donk yè nan reyinyon nou, m te rele l pou l ban m rapò sou vi espirityèl li. Li pa ka di m yon mo. Ke Bondye beni w. Li pa ka di m yon, li pa gen anyen. Li pa janm pwogrese espirityèlman. Ke Bondye beni w wi. Li gen 2 zan nan levanjil la. Li ta dwe bay fwi. Èske nou la avè m? Li ta dwe gentan bay? M pa di pou l gentan bay tout fwi. Men l pa bay fwi menm. Li pa pwogrese menm. M ba l chans plizyè fwa deja. M pa ba w chans plizyè fwa? Hein? M pa pale w plizyè fwa? Lidèchip la pale avè l, yo ba l konsèy. Nou an reprimande l plizyè fwa. Li pa janm avanse. M pa, li lakay mwen pandan 2 zan. M pa jwenn okenn rapò. Li vin legliz lè l vle. Byen ta. M pa jwenn okenn rapò ekonomikman palan kòman l avanse nan vi ekonomik li m ap ede l la. Non, levanjil la pa konsa. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ou p ap vin granmoun di nan levanjil la san konn anyen. Fò m konnen m ka fè yon wout avè w. Si w ap pran levanjil la, fò m konnen pi devan w ka ansenye. Ke Bondye beni w. Sa m ba ou a fò w ka. Sa m ba ou a fò w ka. Donk misye pa gen, misye esteril espirityèlman. Donk à partir de jeudi, il ne fait plus partie de cette assemblée. Il est expulsé de cette assemblée. Li pa gen dwa pou l vin legliz la la ankò. Kot kat ou frè m? Hein? Oh, ou wè m te gentan pran kat li deja. Se chans m t ap ba li. Li pa fè vyolans. Donk, m pa gen rapò. Paske lè m, si m pa pran rapò pou ou, sa m pral di Bondye? Paske fò m bay rapò pou ou. Fò m ka di Bondye, men frè Junior te ban mwen. Il t'a